tout zanmi nou yo, kòman nou ye? Se zanmi nou THV Tube ki antre lakay ou, ki pote videyo pou ou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak chanèl sa ki se THV Tube. Ebyen jodi a ankò nou se back ak yon lòt videyo pou ou. E nou vin di w ou menm ki gen pwoblèm ansent, ou menm ki gen pwoblèm pa ka fè pitit e kisa ou ka fè jis pou ka tonbe ansent. Avan nou di w tout sa nou gen pou nou di w sou videyo sa a, avan n ap mande w, ou menm ki gen pwoblèm ki pa ka fè pitit, konbyen fwa w al kay doktè, w al kay yon jinekològ, ou fè yon depistaj, ou fè yon kòmsi yon tchekòp pou konnen kisa ki pèmèt ke ou pa ka fè pitit lan. Gen anpil moun ki pa ka fè timoun, pafwa se kis, pafwa se fibwòm ki pèmèt ke moun nan, a chak fwa ke li tonbe ansent, ebyen timoun sa li pa ka grandi. E moun sa li menm l ap vin gen yon pwoblèm ke li pa konn chak lè li ansent yo. Sa vle di moun sa son moun ki ta pou toujou rete lopital pou l konnen a chak fwa ke li ansent. Paske pa bliye lè w gen kis lan li konn fè règ ou rete li pa vide. Ebyen lè sa ou konn tou tonbe ansent tou ou pa konnen. E pafwa gen bagay ke nou pa konnen. Nou ka ansent n ale n al fè yon egzamen, n ale fè yon tès pou nou konnen si ke nou ansent epi li revele negatif, epi nou ansent. Gen moun ki pa janm konn sa. Ou ka ansent, w al fè l epi ou ansent li revele negatif. Ebyen, premyèman n ap di w, si ke w al lopital, w al fè yon tès, ou wè li revele negatif e pandansetan ou pa gen règ ou, pafwa jan ke nou di w kis konn fè w pa gen règ ou tou, fibwòm konn fè l, ebyen kisa w ap fè, w ap mande pou medsen an fè yon tès apwofondi pou ou ki se jestatès. Jan ke m di nou an, w ap fè medsen an fè tès la pou ou, ekskize si m te di w jestatès, se BHCG m ap di w. Ok, w ap mande doktè a pou l fè tès sa apwofondi pou ou aprè l fin fè jestatès la oubyen tès de gwosès la, jan ke nan peyi ke ou ye a, jan yo di l la, ebyen, w ap fè yo fè yon BHCG pou ou. BHCG a li menm, se a toujou menm san an ke y ap fè li, men li se yon lòt tès ki apwofondi ki ka pèmèt ke yo wè ke ou ansent. Men si ou tout fwa, se sèlman tès gwosès la sèlman ou fè, li ka revele ke ou pa ansent. Pafwa tou, tès irin yo, yo konn bay pwoblèm. Moun nan li konn ansent malgre li gen kis, li gen fibwòm, epi li di w negatif. Pandan l di w negatif la, epi ou menm ou pa konnen, ou bwè yon remèd oubyen ou manje yon bagay, kòmsi ki ka jete yon timoun epi w tou pèdi timoun sa. Fòk nou toujou, yon moun ki gen pwoblèm fè timoun, fòk ou toujou pridan. Yon moun ki gen pwoblèm fè timoun gen anpil bagay ou toujou dwe evite pou pa rive w paske a nenpòt lè ou ka ansent epi w pa konnen. Ok zanmi m yo, gen anpil moun tou ki gade ke li pa janm ansent, lè l al kay doktè, doktè di l tout afè l nòmal, matris li nòmal, tout bagay li an preparasyon pou l ta tonbe ansent, e li gade l wè l pa janm ansent. Men pa bliye fèy nan bwa yo lè Bondye te kreye yo, li te kreye yo pou yon rezon byen detèmine. Pa bliye konprime medsen yo ba ou a se avèk fèy nan bwa ke yo fèt. Men ou menm tou ou ka chèche konnen kisa ki remèd natirèl ou ka pran pou w ka tonbe ansent. Ok? Ebyen zanmi m yo, sa ke nou pote ba ou pou ka tonbe ansent rapidman. Rapidman w ap tonbe ansent. Kisa ke li ye? Ou wè zaboka ke nou fin manje a, lè nou pran grenn nan nou jete l nou fè defisi. Padon. Li son defisi pou moun kòmsi ki gen pwoblèm, gen anpil maladi ke ou genyen, grenn zaboka w jete a l ka trete l pou ou pa janm konnen, ebyen, gen lòt bagay ke ou genyen ankò w ka fè avèk grenn zaboka a. Premyèman, bagay ke ou ka fè ak grenn zaboka a pou bagay timoun nan, ebyen w ap pran grenn zaboka a. Lè w fin pran grenn zaboka sa a, w ap retire premye po ki sou li a. Aprè w fin retire premye po ki sou zaboka a cheri m yo, w ap pran yon graj silvouplè, w ap graje li. Lèw fin graje zaboka sa a, grenn zaboka sa a, lèw fin graje li, wè sa w fin graje a wap bezwen yon ti dlo cho pou vide sou li. Ti dlo cho sa a ke wap bezwen pou vide sou li a wap pran li, lè w fin vide l sou li, ebyen wap pran l wap pase l pou ka retire po wap byen pire li pou ka retire tout ma yo. Sa vle di wap rete, wap mete l nan yon tas, wap rete a ji grenn zaboka a sèlman. Ebyen lè w fin rete avèk li, wap pran 2 kiyè yogout natirèl, silvouplè. Wap jwenn li nan makèt. Make sure ke pou ka gade yogout natirèl lan. Sa vle di wap wè ke li make. Oubyen wap wè tout pwodui ke ou wè ki pa make natirèl nan makèt, wap wè li make bio, oubyen wap wè li make òganik. Sa vle di tout sa yo se natirèl ke yo ye. Depi w wè l pa make natirèl, li make bio oubyen li make òganik. Sa vle di sa yo se yon bon pwodui ke yo ye. Make sure ke menm ke li pi chè pou w achte l. Pa bliye zanmi m yo, avan ke ou mete yogout la, avan ke ou itilize l, lè w fin mete dlo cho a cheri m yo, sa m tap bliye di nou, fòk ou kite dlo cho a pou yon 5 minit oubyen yon 7 a 10 minit repoze nan grenn zaboka a, nan ma grenn zaboka ke ou graje a, paske l ap vrèman bon pou l ka ramase tout ji ki nan. pay zaboka ke ou pral jete, ou pral pase a. Lè w fin mete 2 kiyè yogout natirèl la ladann, w ap bwase l. Cheri m yo, konn kijan w pral bwè remèd sa a? A chak fwa ke ou wè w fin gen règ ou. Paske pa bliye, chak fwa ke zanmi m yo ou wè wa pral pran remèd sa se chak lè ou fin gen règ ou. Sa vle di chak lè règ ou fini. Gen moun se yon sèl fwa ke yo pran remèd sa epi yo fè bagay epi ou wè moun nan tonbe li ansent. E pa tout moun, tout kò moun jan nou toujou di la pa reyaji menm jan. Yon moun ka pran l 2 fwa, 3 fwa moun nan tonbe ansent. Konsa tou gen moun ki ka pran l 5, 6 fwa, ka fè yon mwa ap pran l, kòmsi lè m di yon mwa, ka fè chak règ ou fini jiskaske l ka kontwole pou yon mwa, paske si w pran l 4 fwa, 5 fwa, li tou egal avèk mwa, paske chak sa w pran, li chak 4 semèn, se yon mwa l vle di. Se sa k fè m di mwa a, pou nou ka konprann sa m di a. Sa vle di, ou menm ki ap pran l, se chak lè règ ou fini, ou w ap pran remèd sa a, ki vrèman bon, se yon remèd ki vrèman cho, l ap mete tout sa ki andedan w an mouvman e depi ou wè pitit la tonbe, depi mari w ka fè pitit, depi pitit la tonbe, l ap tou kenbe l. L ap tou kenbe l, ovè an ap tou kenbe l, e sa k pou tonbe ap tonbe. Ou pa bezwen kyè de spèm ki pral tonbe, paske ou konnen li p ap ka kenbe tout spèm nan. Se sa k ap rete a k ap rete, e sa k ap tonbe a l ap tonbe. Sa vle di, ou menm ki te gen pwoblèm ansent, w ap toujou jwenn posiblite pou w ansent la. Lòt bagay ankò, si toutfwa ou gen pwoblèm ansent ou sipoze fè. Yon moun ki konsome jiwòf anpil, ebyen moun sa li toujou pa gen pwoblèm sa. Gen moun ki pa t janm panse sa. Kit gason, kit fi. Gen gason se spèm yo ki konn fèb, ebyen li bon pou li. Lè ou gade ou wè se spèm mari w ki fèb, ou fè remèd ki fèt a yogout sa, ou wè l pa ansent, fò w verifye si se spèm mari w ki twò fèb ki pèmèt ke ou pa ka ansent tou. Lè konsa kisa w ap fè? W ap pran jiwòf, w ap pran yon kantite jiwòf w ap mete l bouyi. Lè w fin mete l bouyi, ebyen zanmi m yo w ap itilize l tankou yon te pou bwè chak maten. Lè w fin bwè l chak maten cheri m yo ka itilize yon kiyè myèl ladan l. Yon kiyè myèl ladan l ki ap vrèman bon pou ou. Lè w bwè jiwòf la chak maten, chak maten li pèmèt ke tout sistèm, tout kò a an mouvman li menm, ebyen menm travay sa a l ap pèmèt ke ou tonbe ansent tou, l ap pèmèt ke ou tonbe ansent rapid. Si w ap bwè l ou bay mari w bwè l, si toutfwa mari w li menm li te gen yon pwoblèm l ap pèmèt ke pwoblèm nan rezoud e ou tonbe ansent. Lè konsa ou pral genyen ti pitit ou ak mari w, lè konsa w ap gen yon gete nan lakay lakay la, w ap gen yon gete nan lakou lakay ou, w ap gen yon gete kòmsi nan kè w, w ap gen yon jwa k ap debòde nan kè w paske ou wè ou fè dizan, kenzan ou pa t janm gen pitit gras avèk ti medikaman sa ke nou ba ou a nan 9 mwa sèlman. Ebyen nan yon ti tonbwa remèd la ou gentan genyen timoun ou an. Se ti video sa ke nou te pote pou ou. Pa bliye abòne ak chanèl la ki se THV Tube, pa bliye pataje, like, kòmante, epi di nou kèlke bagay ke ou bezwen ki ap bon pou ou. Nou pa gen pwoblèm, kèlkeswa sa ou mande nou an, nou pa gen pwoblèm pou nou pote l pou ou. Se avèk ou n ap travay, n ap di w pataje video sa ankò pwochèn fwa. Bye bye, a la pwochèn, n ap avè w pou yon lòt video.